zantray. M sezi wè bagay sa sista. Antoulèka, ann ret tann tande. Ay, depi avè m sot m andeyò la, m t al wè fanmi yo. M aprann menm. Chè, bagay yo pa nòmal nan men nou apa. Jan madanm te di a menm non. Li di a. Ah, manzè la menm. Ah, m konnen, nèg pa nan moun. Men di men, li kite madanm li lakay la pou sista. Bay lage. Ah, men, pap gen pwoblèm non, papa. M konnen, men gon rayi dèyè. Gen rayi dèyè, w ap ba madanm ou twòp menm non. Nèg yo ka pran nan men w, papa. Epi li di w frè, li di a move, li di w gen lanmou la. Li di a move, li pran nan manzè anpil wi papa. La e maryaj, m ap tou parenn. Konnen, fò m ta marye avèk fi sa papa. Men la yon frè, lage m frè. Bagay cho non. Yes. Lage w papa. N ap pale. Bagay cho. Kyèt mesye. Misye ale la menm, fò m ta rele fanm nan papa. Talè m ap rele manzè. Sista menm se rèn. Men eta kay la. Yo pa janm fè anyen. Yo pa janm fè lofis nan kay la menm, yo chita menm. Ah! Gade yon bèl ti lonbraj! Anmwey! Mwen fè tonton m ban m la pito. Ay, m yon ti alèz la pi bon pou mwen. Tem bon ti mizik mwen la. Se marye Bondye mete, se marye, se marye, se marye Bondye mete. M ap marye avè w. M ap marye avè w. M ap marye avè w. Eh, eh, nou pa koute vin chita la. Sa bagay sa ye la? An mitan nou lè w wè vin chita, gad kòman w jeran sou moun. Ou pa konnen deyò a pou rete, èske w pa konnen deyò a pou w pa chita la? Depi lè tonton m pa la, m pa ka chita sou kanape yo. Ebyen tout lè tonton m vini w a vin chita sou li. Tann lè li vini. Wi. Li fin pale wi. Kòm se prensès nou ye. Men se deyò. Deyò. Jan li sou moun. Pa gen ki sou moun atè a la non. Li sa vini li vin chita wi. Pa konn kote w te jwenn nèg sa. L ap revoke kanmenm mwen. Li menm byen renmen l wi. L ap fè stil. M te ba sista m yon komisyon m ba l, m poko ba l. Sista, m poko di m anyen. Talè m ap di sa. An palan de sa cheri, kot Gera? Mwen mesye sa te parèt la, m te mete deyò l gade pou wè kote w ye. Depi m vini w pa, Gera m pa janm wè l parèt nan kay la menm, nou mete l deyò. Kòman e deyò a? Pami nou la pou te vin chita? Kòman l pa chita pami nou la? Moun li ye. Li moun, li pa ka chita ansanm avè nou. Non, non, cheri. Li chita pa dèyè a. Li bon, nou voye l deyò. Paske m vin la lontan m pa janm wè l. Ou wè jere l ti kò? Freo, ok. Sa gen patwon? Depi m vin lakay la m pa janm gen pou kò m non. Monchè, ou gen de moun la, madanm ou ak sè w yo, k ap pran yon frekan nan lakou a. Se madanm m pa ka chita, ou pa wè kote m poze m? Y ap repouse m, yo frekan, mwen m konnen m fwayi. Kòman semèn ou pase menm? A monchè, nèg pa twò mal. Depoutan lè wè fanmi yo, a m vini, mwen menm travay princess a rèn yo pa m fè nan kay la. Bon talè a lè m mande pou ba yo jis di oh yo oh èske yo ka kite w chita a mitan yo. Wi patwon depi w sot la m pa goude m pa ka chita sou kanape yo menm non. Epi tou John yo pa di kanape yo di kanape oubyen sofa. An repete aprè w kanape. Sofa. An so S O F A sofa. Yes gen lè w te lekòl wi. An m te fè elemantè 2 nan lise a. An men pa gen pwoblèm m lage mwen n ap pale. Men de m ap distrè m la. Talè w ap ban m yon bwèt anndan an epi an n pale. Men pa gen cho non patwon. Pa gen pwoblèm John. Men ok. M lage m tande. Ok. Yes. Ya. E m ede m. M te fò m deyò a. Ou pa di m. bagay la mwen, poukisa w pa ale? M prale, ban m di w m prale. M pral fè sa mèsi. Ok. Cheri. Kote m vin la wi. M pral di w. Ou konnen sè m nan t ap pale m de zanmi an te vin avè l la avan yè? Wi. Kounye a genlè li te renmen. Li renmen l. Kounye a li vle pou ede l. Kòman w ka ede l? Kòman m ka ede mesye sa bon? Misye ap di li gen mennaj, fiyanse, li pral marye. Bon li di menm si gen mennaj li mèt gen madanm, li di l ap pran l. L ap pran l konsa? Bon bagay nan sa tou. Ka di l ap pran l, men w poko konnen sa ka pase dèyè. Ebyen sere l nan telefòn pou wè. Bon m gen sou misye pa la kounya. M ap eseye ba l pou mwen. Ebyen se bon. Bon, cheri, genlè m pa jwenn li non. Ou pa jwenn li? M pa jwenn li. E kòman sa m pral di la? Bon, kisa w di? M ap al tcheke l lakay li a, m ap tounen moute kote l ankò pou m wè. Li pa gen pou vin la? Li gen pou l vin la, men pa koulye a. Ebyen, pou fè je konnen pou rele, paske pitit la tèlman mete m cho la. Mete w cho, cho, cho? Wi. Pandan se tan menm telefòn ou tou sone la. On timoun ki t ap rele m. Sa. Men pa gen pwoblèm, m ap rive kote l pou ou. Ebyen, fon jan pou rive, paske pitit la tèlman mete m cho la. Mete w cho, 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 cho. Wi. Cho! Sèl de bagay sa l ap pale. Tchaye cheri, m ale. Ale non, mwa. Kèt, m rele mennaj mwen, gen lontan m pa tande li. Wi, alo cheri, kòman w ye? Kòman w cheri? Ban m di w cheri, m bezwen w wi. W ap ka vin kote m lakay la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm mon chè. Mennaj mwen pral jwenn mwen la, m pa ka ret byen non. Ann al chanje. Jere beat la. Kèt, met rad la. A cheri a poko vini toujou. Sa k ap fèt? Antre! Oh, bonsoir maman. Kòman w ye bebe? Chita mon cheri. Wi, m te tèlman kontan anvi wè w cheri. Wi cheri. Kòman pase w bebe? Ah, m la cheri. Ou konnen. Ah, dat m ap tann ou la depi lontan. Wi. Dat sa cheri. Cheri, ki lè w fè soti avè m? Bon, cheri, m pa ka di w m ap soti avè w jodi a non. M ka soti avè w demen. Gade. Genlè w fache. Se vre? Demen m ap soti avè w demen. Ou pa ban m manti. Non, m p ap ba w manti cheri. Ou konnen. M pa gen pyès sekrè non. Ebyen bebe, pa fè tout tan non, m prale. Bebe, bebe m al koze cheri. Mwen pa gen randevou ankò non cheri. Wi bebe. Ou gen randevou? Non, m pa gen randevou non cheri. Bon. Lòt fwa ankò bebe. Yeah! Ti malèz la, cheri a sou pranm la, m santi m nòmal. Tèlman t anvi wè cheri sa la. Waw! Sa nou pral fè la lè m fini? M santi kouche la, m santi m pa menm nòmal. Sa w genyen? Mwen tèt fè mal. Bon, se nonm non ki gentan ba w tèt fè mal sa la. M pa kache di w, misye tèlman domine m. Cheri, ann fè ti deba m pou apèl. Ale non. Alo? Ak gen menm freo? Peter! Wi. Wi menn se Peter menn. Ou konnen kijan bagay yo ye, ou konn kijan ou te kite m anlè a. Bagay yo vin grav nèt. Yon chans m ap mande w, èske m ka jwenn yon kote Ayiti pou m fè yon ti la desann lakay ou? Lè bagay yo frèt, m ap retounen nan vil la. Bon, maestro, m ap di w. Bon, m poko met madanm mwen okouran de sa, m ap pral di l sa, epi m ap konn sa m ap fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non men m kontan sa ou son nèg lòd ou ye fò ta di madanm ou sa vrèman wi, paske ou pa ka di m desann vin lakay ou san ou pa di madanm ou sa. Pa gen pwoblèm. Cheri, Wi. ou konn ak kiyès m sot ap pale la? Ak kiyès? Ak Peter, zanmi m nan. Oh ok, m konn ki zanmi. Li fè m konnen l di l ap desann Ayiti, bon pa gen apatman kote pou l dòmi. So m wè nou gen anpil kote nan kay la la, m pa konn si sa ap deranje w, m te ba l yon pyès. Kote Peter vini an nan kay la la? On bon zanmi ye. Ou rekonèt Peter cheri. Non, gen de zanmi lè w tande yo vin lakòz se dèyè madanm ou yo vini wi. Bon yon nèg sosyal li ye cheri, sa w ap fè? Li ka se fwaye li vin kraze. Li p ap kraze fwaye a. Ou kwè nan Peter sa? Li p ap kraze fwaye cheri, bon m di w e sanm li ye. Ebyen rele l, w avèk ki konnen. Rele l. Ebyen dakò, m ap eseye rele l. Ebyen se di sa. Alo Sa k gen menm? Koze frè. Bon m di madanm mwen sa deja bon m jis di l. Ki nèg ki pi fini la? Bon ti demen si Dye vle gen tout chans antre. Pa gen pwoblèm. Ou dakò? M dakò wi. Tout bagay wi. Ok pa gen pwoblèm. Bon, m sot rele Samuel la, bon, ak madanm li pale ansanm, yo di m ka antre Ayiti. Bon, m pral aranje m la, m fè zèl. Pa gen pwoblèm. M pral antre Ayiti la. Jan m wè bagay sa yo ye la, m p ap ka rete nan New York. Kite m pran avyon. Jan m wè bagay yo ye nan New York la, si m pa. M tande fanm nan te di gen yon dyaspora k ap vin la. Nou genlè pa prepare anyen ki te pou li. Ah m pa kite saybote a la demare se bon. Oh sista, moun nan vin lakay ou, saybote a la demare. Yon dyaspora ye wi. Oh, menm lè l ap gen ti kòb. Oh, tèt chaje sista, ok. Dat m poze m bò lari a la, misye poko ka parèt, m chèche l nan dat m la, chache. Ou antre nan peyi a? Antre nan peyi a men. Ay la di papa. Degaje mennen m ale sou la. Fò m vire la. Sa, sa vid. Ou pa santi w frape m? Si m pa santi m frape w? Wi. Bon, m mèt menm mòp la m ap pase. E pa frape. Èske ou pa pale ansanm avè w? Se espre, se espre m fè menm. Se espre. Bon, m bat mwen nan lakou sa. Nou gon frekan n ap pran nan lari a, wi. Sista, gade yon bèl ti fim. Bon, m gade l, sis. Wey! Ey, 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 ey. Gade lè sou moun nan. Telefòn sa pou m avè w te ye oubyen ou m te m achte? Se la pou l ap fè sou moun, sa li pa fè avè m. Sista. Cheri. Ou wè sa jeran an sot fè la? M pa pran nan men aprè jodi a ankò ditou, ditou, ditou. Se la pou l ap fè, li pa fè avè m. M wè se ou menm ki frape. Nan men m ap gade yon fim kareman li vini pou li pran nan men m. Ebyen li menm ki t achte l pou ou? Li menm, li sou. Mesye Samuel kite m la bèl ti kontan. Pa gen moun ki janm vin wè bagay sa. Oh, tankou m tande baryè ap frape. Kot jeran lakou a, li pa la? John! Baryè ap frape wi. Baryè ap frape met pòt la gade kote sa ap frape a. pa menm la menm. Yo pa ka fè. Sa genyen? Poze. Poze. Yes, poze. Se Samuel ki di m la, li di m, se la menm. Mwen antre, men m ap frape depi talè a, la. Men e pa tout ke bò isi a, pa gen Samuel bò isi a. Serye. Sa mesye Samuel fè m la mesye? Madan Samuel, mwen yon fanm nèg ki vin frape dèyè pòt la, mande m Samuel, m pa konprann misye menm non. Men kote li devan? Misye devan. Ebyen al fè l rantre non. Al fè l rantre? Wi. Yo man, m pa konprann jan w ye. Yo konnen. Samuel, men mesye a wi. Ebyen m chita non. Bonswa. Antouka, m gen travay m fè nan kay la, m tou deplase. Bonjou. Ou anfòm? M anfòm. Mesye Samuel kite m deyò a pa vye dat non. L ap vini. Sista, pran valiz la met la pou li non. Oh, sista. Kòm moun nan vini. M ap rann li sèvis la, men kot jeran ki anndan lakou a? John! Ou pa gentan deplase? Mèsi! Oh, oh. Men vin pran valiz la e met la sou moun. Moun nan vini, li pran valiz la e met deyò. E kòman nou ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Ah, mwen la. Kòman bagay yo ye lòt bò a? Bon, mwen menm, fredi. Fredi ap touye moun lòt bò a. Ou wè kijan m antre Ayiti. Ou pa bon anyen menm? M pa bezwen ki bon non, m te bezwen antre nan peyi a sèlman. Ah, ou bon konsa? Wi, ou konnen. M pa ka fè w bagay nan peyi a paske ou poko abitye a peyi a. Menm si sa. Menm yon ti manje nou pa bezwen prepare. Non, bezwen ki bon. Bon moun. Pa fatige w, pa fatige w. Ok. Sèl chalè m santi sèlman. Ebyen retire djakèt la k sou ou a. M fè m ta retire l. Men sa gen pa konn a kilè l ap vini? L ap vini talè la. M bay rele nan telefòn pou ou. Dakò. Misye John pa janm disponib ditou wi barye sa menm. Sa k gen la Piter? Sa k gen menm? M kite w deyò a m fè anpil mizè a. Pa jwe non apa. M panse se bliye w bliye m wi. M prèske bliye w vrèman wi apa. Yo la pou kite pa deyò a wi. Sa k tonbe? A bon konnen fredi maladi anlè a menm. Ou pa lonje? Yon rezo ki bon, medam yo te ofri m. M te ofri, e li menm ki pa pran wi. Frè m te bezwen antre nan peyi a sèlman men. Ou konnen w laj ou Ayiti la. Ayiti a nan moman an genlè li bon nan tout kote pase anlè a grav anpil wi. Jan w te konn jan w te kite dèyè a bagay yo vin agrave nèt. Oh la se ravaje. Ravaje sa k fè m mande w m antre Ayiti wi. Anben pa gen pwoblèm non la m bay mete w yon kote pou ou tchòbòlò pou. Anben pa gen cho pase m santi m jennen la menm. E kot valiz ou menm? Valiz mwen jeran t al mete. Li t al mete l la wi Johnny. Bon m fè demach valiz la. M pa wè valiz la non. Epi rele rele l pou mwen kote li mete valiz la. Mesye Jun! Fè ti baton! Chèche valiz Peter an mwen. Wi ok. Men valiz la wi mesye Samy. Bon Peter ann monte non. Monte. Monte. E medam nan kay la. Ebyen ok. Wi ok. Ou la pou distrait w frè. Pa gen pwoblèm non. Ou laj. Pa gen pwoblèm. Kabrit sa la. Si tout fwa w ta bezwen met dra tou, pa gen pwoblèm w ap dezipe sa a la. Ki Ayiti a pa twò mal pou ou non papa. Mwen dezipe la epi met tout sa w gen pou mete. Men pa gen pwoblèm, pa gen cho. Lè m rive anba, m ba w bwè talè. Ya. Bon, misye mete m la, m santi m nòmal la. Ayiti a bon vre mesye, gwo kabann. Kounya nou gen dyaspora nan kay la avè nou. Mwen nou gen ti jan n ap fè manje a 6 è di maten. Nou menm fè manje a nou gon kesyon de dòmi, dodo moun leve a 10 è ak seri de konprime ki sa sa kòman sipòtadin ap fè nou fè yon pakèt dòmi nan kay la kounya se 6 è di maten. Pa gen bagay sa ankò. Ayè nou gen dyaspora nou gen etranje yo wè kòman n ap viv. Epi cheri depi m fin marye a dja m wè lanmou ale pa gen lanmou ankò. Li toujou la wi. Gad jis kote ou chita men jis kote m chita se kòmsi e sista ak madanm mwen la. Ou pa wè sa? John! John! Lè ti e. Apa depi m vini an se sèl deyò ou rete fon ti chita avè m la nou. Non e medam sa yo konstale kite m chita sou kay soup sa yo menm. Yo pa vle kite w chita? Wi, nou pa vle kite m chita menm. Nou pa t ap ka vle kite w chita. Gade kòman w parèt, men pye w kote l ap pase. Men pye w kote l ap pase. Tankou e papa w ak manman w ki te mete w anndan. Se pa fòt mwen non. Bon, John, genlè moun yo pa twò renmen fòm tèt ou. E chapo sa, m sot New York, m ap souye m vin avè yon chapo pou ou, John. Ah, ou wè, ou pran linèt ankò? E 10 dola US m achte li. A kote m mete l? Depi w lache, bon, ou sonje m nou ban m yon misyon m ba Dario, m poko janm ba l. Ou poko janm pale ak Dario? M poko janm pale ak Dario. An, an pale avè l non. M pale avè l. Bon, m ap vini, m kite nou la. Men ok. Ey, kòman ou fè vin chita konsa? Men mesye patwon sòti, ou la w ap gade, kòman ou fè vin chita konsa? Kòman m fè pa ka chita? Met bouda w atè a, mete l atè a, mete l atè a, leve fè vit. A vle di, se atè a pou m chita? Atè ak sanble w. K ap travay la ka moun menm menm menm. Chita la. Se derespektan! Pa gen pwoblèm. Mesye Samuel menm. Se banm vag nèt wi mesye, m pa janm wè misye. Dario! Yes! Samuel wi frè. Antre non papa. Ala sa ou poze milyonè la gad gwo kanape wap chita. Ah pa gen anyen non mama. Pa gen. Menm di bon nou jeran. Talè a map di sa wi men m pa janm wè w menm nou lage papa. Pa gen. Sa vle di moun yo la? Ah li di nou apa. Ok. Gon bèl news la pou mwen. Di nou apa. Mwen renmen ou kap pale m gon bèl ti news di w byen di sesi, pral marye w, pral sesi. E kounya w gen nan men w tande frè. E vre apa. Ou konn sè sista, sè madanm mwen ou konnen. Kiyès ki touye la? Yon bèl grimèl wi. Dani! Dani! Woy! Sa pa menm de ou anpil frè. E vre. M te jis ta pral ba nimewo m jis vin di w sa m vle w mande sa pou konn sa w fè. Kèt men! Cheri, e ou konnen menn jan m renmen mennaj mwen an menn, m pa ret kò nan ka menn non. Bon, men nan sans sa w pral fè wòl mawozo? Kè. Pa egzanp, ou te nan pozisyon w ap mache pa w pandan w ta ansanm a mennaj ou epi ou jis jwenn yon fanm touye nonm sa w ap sa w fè. Kè, sa si w kwè nan mwen anpil wi menn. Menm lè fanm nan kwè nan ou frè, w ap jis jere bagay yo yon jan. M pa wè kòman m pral jere sa non papa. Men pa gen pwoblèm bon, fi a te jis di m pou m di w pou li, epi si m di w sa bon m pa gen okenn rezilta m pral bay. M pa ka fout rezilta kè kase sa ba yon moun ki damou, m ap jis di l bon tout bagay yes, m ap bay nimewo telefòn ou epi n ap konvèse epi n konn sa n ap fè. Ebyen pa gen pwoblèm papa, bay nimewo m ap wè kòman m ka jere sa menm. Pa gen pwoblèm m lage ba. M pa fin kwè m ap ka jere sa non papa. Bon ou konnen. Li degaje w menm. Men m lage. Freo m ale wè Dario. Lè l di bagay la pou ou. Lè l di bagay la pou ou. Ok. Ebyen ok. M ap vin sista. Ok. Kèt mesye. Dòmi pote m ale nèt wi. M rive bò madan Samuel la m pran depi lè m vini an je m fikse sou fi a. M renmen fi a. M pap ka fè anyen pou Samuel non paske m renmen fanm nan anpil. M pa eseye pou m wè. Dat sista m antre la li pa janm sòti kounye kite m la pou kòm. Kèt. Madan Samuel? Wi. Kòman ou ye la? Mwen byen. Ou anfòm? M anfòm. M gen yon news pou ou. Epi di m non. Pandan m kouche, m panse avè w. Kòman sa? M pap kache di w sa, mesye Samuel patnè m ye vrèman. Men m pap sere w. M ap trayi nan ka sa. Jis vin klè, pa bezwen pase nan pakèt chemen non. Ou konnen depi lè m vini an, m te poze yon sèl kote ansanm avè w, je m fikse sou ou, sa pote m nan tèt. Sa w di m la? M oblije vin di w sa, m pa ka kenbe l ankò. M pa byen konprann sa w ap di non, fè m konprann tande. M jis vle di m renmen w. Kiyès ou renmen? Mwen menm? Wi. Ou pa konnen m gen mari? M gen mari vrèman, santiman, pa konprann sa. Kòman santiman? Santiman m gen pou ou. Wi, pa pwoblèm. Eskize m silteplè, si toutfwa mesye Samuel nan kay la m ta bezwen pale avè w, pap ka met nimewo telefòn ou la pou m ka ekri w m di w sa m ap di w la? Sa w vle di m konsa? Bagay ki enpòtan. Bon m mete l pou ou. Men non. Wi, dakò, mèsi. Mèsi anpil, wi, paske m te tèlman anvi kominike ansanm avè w. Sanm manke pou nou pi. Pou kisa? Sanm manke pou nou pi. Oh bon. Pa panse sa? M pa panse sa non. Si toutfwa m fè yon timoun, sa p ap deranje w? Pa tèlman non. Sa p ap deranje w? Non. E si m fè yon bizou pou ou? Oh, si jeran parèt la. Jeran tèlman soumoun, si l wè sa, li p ap di bagay sa, wi. Jeran big mwen ye, li p ap di anyen. Li p ap di sa? Kòman w fè konnen li p ap di sa? Li p ap di sa, devan m di li p ap di sa. Ah bon, ok. Silvouplè.